m ka viv. Ou konprann? Se avè w m santi m ka viv sèlman. Ni mwen tou, ni mwen tou, ou konnen. M eseye nou konsa, menm si m pale anpil, m eseye nou konnen se lanmou ki pi enpòtan. M konprann ou cheri, m konprann ou. M swete manman w, m vle manman w konprann mwen ke se avèk ou m vle viv. Ban m yon ti chans jis pou m ka viv avè w. Ou konprann? M swete l konprann mwen. Dala! Wi manmi. Dala, sa m wè la? E pa ti bway sa m di w piga w kite l vin nan kay mwen an la? W ap fè ti bway la. W ap chache yon moun ki ka itil ou, yon moun ki ka ede w. Men sa mwen an la, li pa ka ede w. Ou mete ti bway la vin chita la pou l kraze vye chèz mwen yo. Ou pa dwe gade sou materyèl manmi. Non mwen menm, m ta renmen ti bway la pou Derby, Derby. Manmi, banm di w. M pa yon moun ki vin viv avèk pitit ou an jis pou m kite l oubyen pou m fè yon move vi ansanm avèk li. Just ke m renmen l, m vle fè vi m ansanm avèk li, e li menm tou, li renmen m, m vle viv. Men se pa yon bagay ke pou m pale avè m nan fason ke w pale ansanm avèk mwen an. Dayè ke se yon etidyan m ye, m ap travay, yon jou ke m ap ka ba l lajan, m ap ka ba l tout sa ke l gen bezwen. M pa kapab jodi an, men yon jou m ap kapab. Fò ti konprann, fò ti konprann wi manmi, fò ti konprann. M pap konprann Dala, pa gen anyen pou m konprann Derby ti e m renmen pou ou pa janm vle asepte Derby. Mwen menm bway sa m pa bezwen l nan vye kay mwen an la, pou l vin chita kraze vye chèz mwen yo. Konnen sa m di w la, m ap rantre, piga m pa wè ti bway sa la. Cheri, m oblije ale, m oblije ale, m oblije ale, m oblije ale paske sa vrèman fè m mal, a chak fwa ke m vin la manman toujou pale avè m lèd, li toujou kont mwen nan tout sa m ap fè. Li konnen ke moun pa fèt avèk byen. Jodi a mwen pa gen anyen pou m ba ou, men m ap travay, se pou ou m ap travay. M swete manman konprann mwen. M swete l konprann mwen. Jodi a mwen pa gen anyen pou m ba ou, men yon jou m ap genyen, m ap ba ou tout sa w gen bezwen. Men pa gen pwoblèm cheri, nenpòt sa k genyen, m ap toujou ka pale ansanm avèk ou, nenpòt sa k genyen m toujou la pou ou, toujou konte mwen menm m se yon bon zanmi pou ou, nenpòt pwoblèm ou gen m ap toujou la pou ou, ok? E nenpòt sa k genyen ou ka konte sou mwen, m ap toujou ka bon pou ou, ok?